Sa kominote nou an bezwen konnen sou jwèt aza epi pwoblèm depandans ak jwèt aza. Yon resous pou kominote ayisyen an nan RVM. Egzanp jwèt aza enkli, bòlèt, ti grate, jwèt zo, domino, pokè, lawoulèt, jwèt kazino. Kisa jwèt aza ye? Jwèt aza, se parye yon bagay de valè sou yon evenman ki detèmine pa chans. Jwè a espere li pral genyen yon bagay de valè. Aprè, li mete fè yon paryaj li ka reprann. Rankontre Ti Joel. Ti Joel se yon gason ayisyen ki gen 38 lane, ki fèk soti Ayiti al Everett ak madanm li ak 2 pitit gason l. Paske li pa pale anglè, li difisil pou li jwenn yon djòb. Li pase tout jounen li nan ankò kazino ak nwit li jwe aza sou telefòn li. Kwè li ka fè plis lajan nan jwèt aza. Menm si li te pèdi plis lajan li te genyen. Ti Joel toujou kwè li pral gen chans yon jou epi li vin rich nan jwèt aza. Madanm Ti Joel remake obsesyon li gen ak jwèt aza. Nenpòt ki lè li mande Ti Joel kite kazino a pou l vin jwe foutbòl pitit gason li yo, Ti Joel vin trè chimerik e li gen yon move atitid tout jounen an. Konsa, li eseye pale ak Ti Joel sou jwèt aza li. Okòmansman, Ti Joel pa vle fè konvèsasyon sa a. Li renmen jwe aza epi li pa vle pèsonn entèvni oswa fè l santi l mal. Men, aprè madanm li kontinye poze l kesyon sou konpòtman li nan jwèt aza, li reyalize jwe aza ak afekte lavi l ak fanmi l. Pa egzanp, li apèn wè pitit gason l yo paske li pase tout tan li nan kazino a epi jwe aza sou telefòn li. Li di madanm li li pa vle jwèt aza pran fòs sou lavi l ankò. Madanm li sigjere li kòmanse chèche yon djòb ankò epi jwenn lòt aktivite pou l okipe tan li. Li fè Ti Joel sonje li te konn renmen li liv ak jwe foutbòl ak pitit gason l yo. Yon ane aprè, Ti Joel vin plis kontan ak gen plis sante. Li gen yon djòb, li pase plis tan l ak fanmi l epi l aprann kontwole jwèt aza l. Kounye a li sèlman ale nan kazino a yon fwa pa semèn, epi li limite konbyen lajan li jwe nan aza chak fwa epi li pa jwe aza sou telefòn li ankò. Ti Joel toujou ap lite ak jwèt aza li pafwa, men li kontan ak pwogrè li fè. Kisa pwoblèm depandans ak jwèt aza sanble oswa santi? Kèk moun ki jwe aza devlope pwoblèm grav. Si pwoblèm yo vin sevè ak yo dire lontan, yo aji sou anpil pati nan lavi li. Moun nan ka gen yon kondisyon sante mantal ki rele pwoblèm depandans ak jwèt aza. Kijan ou konnen si yon moun gen pwoblèm depandans ak jwèt aza? Ou ka mande li 3 kesyon sa yo. Pandan 12 mwa ki sot pase yo, èske ou vin eksite, chimerik oswa toumante lè w ap eseye kanpe diminye pari jwèt aza yo? Pandan 12 mwa ki sot pase yo, èske ou te eseye anpeche fanmi w oswa zanmi w konnen konbyen kòb ou te parye? Pandan 12 mwa ki sot pase yo, èske w te sitèlman pwoblèm lajan akòz tout pati jwèt aza w yo ou te bezwen jwenn èd nan men fanmi w, zanmi w oswa asistans leta pou ede peye depandans lavi toulejou? Yon repons wi pou nenpòt nan kesyon yo siyifye moun lan gen risk pou devlope yon pwoblèm depandans ak jwèt aza. Men kèk faktè risk pou pwoblèm depandans ak jwèt aza. Istwa pèsonèl oswa istwa fanmi ak pwoblèm depandans ki gen ladann pwoblèm depandans ak jwèt aza, pwoblèm depandans ak alkòl, oswa pwoblèm depandans ak sibstans. Eksperyans chòk. Gen yon kondisyon sante mantal ki gen ladann maladi enkyetid, maladi atitid, oswa maladi kontwòl enpilsyon. Istwa de fè tèt ou mal, pase tan ak moun ki jwe aza oswa ki gen pwoblèm ak jwèt aza. Aksè fasil nan opòtinite jwèt aza, kazino, sit entènèt, aplikasyon pou telefòn mobil. Kòmanse jwe aza nan yon laj jèn. Men kèk siy yon moun ka gen pwoblèm depandans ak jwèt aza. Konsekans, kontwòl, kontinye, kouri dèyè. Konsekans, yon moun ki gen pwoblèm depandans ak jwèt aza ka santi konsekans yo. Pa egzanp, Li ka bliye devwa travay li oswa devwa lakay li. Epi, li ka gen pwoblèm legal. Li ka gen pwoblèm depandans sosyal ki repete. Pa egzanp, pete batay, goumen ak lòt moun e gen konfli ak lòt moun. Kontwòl. Yon moun ki gen pwoblèm depandans ak jwèt aza pèdi kontwòl sou jwèt aza li. Li ka santi li preyokipe ak jwèt aza. Li ka eseye kite san siksè, kache jwèt aza li, oswa komèt krim pou peye jwèt aza li. Kontinye. Yon moun ki gen pwoblèm depandans ak jwèt aza kontinye jwe aza apre li santi konsekans negatif yo. Lè bagay yo pi mal, li kontinye jwe aza toujou. Kouri dèyè. Yon moun ki gen pwoblèm depandans ak jwèt aza kouri dèyè pèd li yo. Apre li pèdi lajan, li jwe pou plis lajan, plis risk, epi pi souvan li eseye pou genyen lajan li pèdi a. Siy sa yo ka raple ou nan lòt pwoblèm depandans. Sa a, se paske moun ki gen pwoblèm depandans ak jwèt aza gen chanjman nan sèvo yo ki sanble a moun ki gen pwoblèm depandans ak sibstans. Chanjman sa yo fè li difisil pou kite jwe aza, epi pou jwenn plezi nan lòt aktivite. Pwoblèm depandans ak jwèt aza se pa sèlman yon kesyon de parese, visye, oswa move moun. Kijan ou trete pwoblèm depandans ak jwèt aza? Pwoblèm depandans ak jwèt aza se yon kondisyon sante mantal ki ka trete. Gen anpil tretman ki baze sou prèv pou moun ki gen pwoblèm depandans ak jwèt aza, ki gen ladan terapi pou chanje konpòtman, entèvyou motivasyonèl, epi kaye aktivite ou ka fè pou kont ou. Si ou enkyè sou jwèt aza, pale ak doktè ou jwenn tretman ki pi bon pou ou. Men kèk resous, kèk kote ou ka kontakte. The Massachusetts Problem Gambling Helpline. Nimewo gratis Massachusetts la pou moun ki gen pwoblèm depandans ak jwèt aza. Bay referans pou sèvis trètman ak jwèt aza epi sèvis sipò rekiperasyon pou jwenn sèvis sa yo. Rele 800 327 50 50. GameSense. Desizyon volontè pou kite jwèt aza se yon pwoblèm nan tout eta a ki pèmèt ou volontèman retire tèt ou nan jwèt aza kazino, paryaj sou match, espò, oswa toude. Lè w enskri nan pwogram nan, ou dakò pou w pèdi oswa sispann tout pwen rekonpans epi yo pral otomatik retire non w nan lis maketing yo. Konseye GameSense ede moun enskri nan desizyon volontè pou kite jwèt aza. Yo pale anpil lang ki gen nan ladann kreyòl ayisyen epi ka ede w enskri pa telefòn, chat sou entènèt, oswa an pèsòn nan nenpòt kazino nan Massachusetts. Pou aprann plis, vizite sit entènèt gamesense.com Voluntary Self-Exclusion. Sant Kominote Ayisyen nan Everett bay pwogram kominote resous ak sèvis pou byennèt emosyonèl, travay, lojman, ak plis ankò. Pou aprann plis, rele 857 399 53 75, imel info@phc.org, oswa vizite biwo yo nan 427 Broadway, Everett. Pou aprann plis sou jwèt aza ak pwoblèm depandans, vizite entènèt divisionaddiction.org oswa imel info@divisionaddiction.org. Mèsi. Mesaj sa a te pote pou ou gras a CHA e Everett Haitian Community Center.